Kòman sa Johnny? W ap jwe pa vre? Non, se sur Darline, ban m esplike w. Oh, e pa Darline rakwoche apèl la? Ah. Bon franchman, sa k ap pase la? Koze Philippe, Luc, Dalonda, men kounya se Johnny. Antouka, m pa kwè Johnny, koz si l te twonpe m, se pa li k t ap vin di m sa. Philippe, ou pa di m anyen ditou, kòman sa te pase, bagay yo fèt, esplike m non, kè m cho! Wi Melissa, yo te fèt wi, m te chita sou kabann nan avèk Dalonda e m santi Luc te vin bò pòt la, a m pa may e Dalonda pa tande sa. M panse l ta konte vin fè dega avè m ankò wi, antouka plan byen mache, mèsi anpil e li pap pa kwè ke m kouche madanm li. Alo Luc? Dalonda, pa rele m tanpri, ou tande sa m di w la? Oh, sa Luc gen la? E pa l rakwoche apèl la nan figi m? Bon, se Luc ki pou ta mande m eskiz pou vye konpòteman l lan, pou dezelika pòpòz li pi fache. Poutan m rele l la, se jis pou m pale ansanm avèk pitit mwen wi. Oh sè m, sa w gen la? M twouve w fache, sa k pase menm? Ah, Luc wi m pa ka konprann. A tout wè l mal aji nan biwo Philippe la, m rele l la, se li wi ki rakwoche nan figi m. Eseye rele l ankò, se ka jis yon malantandi, yon pwoblèm siyal. Ok Melissa, m ap rele l, men si w wè l rakwoche, m p ap rele l ankò. Wi Luc, alo? Kyèt Dalonda, m pa di w pa rele m, m di w m pa vle tande w ankò. Konsole w sè m, si w ka wè tout pwoblèm Luc kreye nan relasyon w e se konsa l ap aji, se ke li jis santi li about avè w, li pa bezwen w ankò. Men Melissa, se pa ke m pa renmen Luc ankò. Santiman m pa janm chanje anvè li menm. Se jis m te ba l yon ti tan pou l panse ak tò l yo e pou m retwouve menm gason m te marye avè l la. M konprann sa w di an, men si se ou sèlman ki te renmen l, l ap toujou konsa. Lovens, m sot rele Rosa wi, li dakò pou n rankontre aprèmidi a. Dan, rilaks ou avè l, pa pale de zafè kòb kay la ankò, ou tande sa m di w? Kòm se vòlèz li ye, li ka jis vòlè 500 dola pou mwen, sa pa anyen. Non Dan, si ou vle twouve e wè kiyès li ye reyèlman, ou pa dwe di l yon bagay konsa. Ebyen oke Lovens, men pa panse menm yon segond ke m ka renmen ak yon fi k ap vòlè. Bon, sa k di w li renmen w? Jan w esplike m fason l, m pa kwè l ap renmen w. Oh, gad frekan Lovens, sa k fè w di sa? Paske li pa gen anpil kòb nan men l pa jou, e si w renmen avè l, pou jan w manje anpil, l ap oblije retounen al vòlè. Lovens, m ap fout ou awon wi! Se blag m ap fè, Dan. Bonjou Johnny. Ey Johnny, tanpri, pa fè blag sa yo avè m ankò. M te deja t ap pase yon move sware, epi w rele m wè m ap kriye poutan se blag ou vle fè ak sa. O ou twonpe m sesi sela. Kòman sa Darline? Men, sa k fè w t ap kriye a? Se konsènan de manman m ak papa m. Yo gen pwoblèm e sa pa fè m byen. Oh, e vre bebe, pou sa sèlman? Kòman sa Johnny? Ki lòt pwoblèm ou panse m te genyen? Non, anyen. Se jis m panse w te ka malad tou. Men Johnny, pouki w te fè vye blag sa avè m yè aprèmidi? Se te jis yon prank cheri. Se te jis pou m wè reyaksyon w. Ah, m pa love jan de prank sa yo bebe. Pwomèt mwen ke w p ap fè l ankò. Ok bebe, m pwomèt ou sa. Sa p ap fèt ankò. Mèsi Rosa, koz ou dakò pale avè m apre malonèt mwen te ba ou a. Non, se pa anyen Dan. M konnen sa k rele desepsyon mizè malonèt deja. Dezole, kòm m te mal aji. Annapre, kòman w ye? Jis kouche, espere yon bagay fè n pase jounen an byen. Ah, oke. Ou manje deja, Rosa? Pa enkyete w. Kot zanmi w lan? Non, pa mare Rosa, di m tanpri. Oke, Dan. M pa manje depi maten. Ah, oke. Men nou ka jwe yon ti jwèt? Ki jwèt sa, Dan? Li yon ti jan difisil pou ou e l fasil pou mwen. Mwen pa kwè w ap ka genyen. Ah, sa se triche li ye. Oke, m dakò. Ki jwèt sa? M ap panse avèk yon chif nan tèt mwen la. Depi w devine ki chif li ye, mwen di w yon choz. Ah, sa se magouy li ye wi. Kòman m ap fè konnen, si m pèdi, ke se pa li ou te devine vre? Jis fè m konfyans. Oke magouyè, w ap panse ak chif 1? Oh, kòman w fè genyen? Ah, manti Dan. W ap fè m ri. Oke, mwen dwe yon bèl pla avèk yon bon bwason dèyè l. Dan? Tanpri Rosa, pa refize m. Apre tou, se nan yon jwèt m pèdi. Tricheur. Philippe, wè tout bagay mache byen, pa vre? M te gentan di w m s on pwofesyonèl. A, s on bon ye vre wi. Men Philippe, ou poko janm vide bwas nan men m non. A, pa enkyete w Melissa. Se lè w vle, depi w vle w ap jwenn. Ouh! Fifi, Lip, ou Lipou, mezanmi, m pa konn ki ti sounon m ta ba ou la non, oh mon Dieu, tèlman w fè je m bat. Ok, ban m ba w goute 3000 goud non. Ayayay, gadon bòfrè m genyen. Darline, men mwen wi, ou te di Dan ou bezwen m. Wi Lorvens, kòman w ye? M bezwen w vre wi. M la wi, e ou, ou byen? Pa mal non Lorvens, se jis yon gwo sèvis m t ap mande w. Ou mèt mande m nenpòt sèvis, depi se ou. Kòman sa depi se mwen? Non, m vle di depi se pou zanmi m. Ok, men sèvis la riske wi. Ah, Darline, ou serye? Di m kisa non. Men ou ka mouri wi. Sa m di m t ap di w pou vin travay yon ti chimi avè m lakay mwen an. Ah, gen lanmò vre wi. Darline, kisa? Silteplè, mwen manke anpil nan chimi. Ah, papa m pral nan bò li a samdi, w ap annik fè yon inèdtan edmi aprè sa w prale. Men si w gon lòt kote w prale, se ryen ou mèt rete. Non Darline, pa enkyete w, se jis nan bibliyotèk m konn ale le samdi, ok? M ap eseye vini. Men, tou prepare sèkèy mwen pou mwen. Pa enkyete w, m fè sa deja. Lovens, sa w sot pale avèk Darline la? Oh, Johnny, m pa gen dwa pale avè l? Non, pa sa non, m jis pè pou Pablo m. Pa enkyete w, m p ap di Darline si w kouche Jasmine ak Ida deja. Ah, Lovens, ou pale twò fò menn. Jan w kontan lè Ida di w manyen l fò, se pa ti pawòl sa ki pou ta deranje w, e pa ti pawòl sa pou ta wè fò. Oh, Lovens, konsa w te ye? M panse w te dou wi. An, e sa w panse? Ebyen, w ap sezi wè sa. E ankò, si w ta fè Darline mal, se sezi w ap sezi w ap wè kijan Bondye ap fè w peye sa. Antouka, mèsi koz ou pa di l anyen. E ankò, Darline, se mennaj mwen li ye. Ou pa gen anyen pou wè nan sa, Lovens. Darline, ou kite ti bway la, m te ba w yon jou sèlman pou fè sa. M prèske wi papa. Kòman sa ou prèske kite l la? Darline, ou gen de chwa, swa w kite l oubyen m fè l kite w. Papa, m granmoun oke. Men zen, sa resi pi rèd. Kisa w di a Darline? Ebyen, mwen mèt ba w met pantalon m yo? Darline, mache vin sou mwen, vin pran yon sabò. Papa, pa di m malelve, men m p ap pran sabò jodi a non. Darline, M di w mache sou mwen wi, oubyen mwen mete de grenn dan nan bouch ou nan lari. Papa li senp, w ap met dan m nan lari e mwen m ap met nouvèl ou a nan lari ke w kouche madan Filip. Waw, mèsi Rosa, pase yon bòn apremidi. Ou menm tou Dan, salye Lovens mwen. Oh, Darline, kiyès ki di w sa? Kote w jwenn sa w di a? M te tande w avan yè wi papa, lè w t ap pale pou kò w la. Antouka, m pa kwè manman m ka twonpe w. Men ou menm, se ou k avwe l avèk bouch ou ke ou te kouche madan Filip. Pitit mwen, mwen vrèman dezole de erè sa m fè a, e m rekonèt sa. Men manmi w fè l menm ke l konnen ke mwen konnen Filip. Mwen, se te jis yon ensidan. Papa, sa w ap di m la yo m pa kwè nan youn, e fò manman m konn sa w fè a. Ban m serye avè w, Darline. M se papa w, e se mwen ki envesti pou mwen mete w kote w ye a. Manman w gen tout sa l bezwen. Se jis pou l santi l byen ki fè li chwazi al travay pou sa. Oke? Si w di manman w kwakseswa, ou p ap janm tande w nan vi m ankò. Ni nan vi manman w. E m ap dezole pou avni w. Ou p ap janm wè m ankò. Yo tchou, Rosa tèlman saj, li se yon bon zanmi. Dan, pa di m ou kòmanse tonbe? Ah non, tonbe, sa w ap di la? Menm bite m pa bite pou moun k ap vòlè. Dano, Darline envite m pou m vini travay ak li lakay li a samdi wi. Sa w di l? Ou pa di l non Lovens? M pa t ka reziste, m di wi wi Dan. Ou pa wè, w ap kite lanmou pete fyèl ou, ou pa fouti soti vivan anndan kay Lik la. A, sa domine m vre wi Dan, men m ap oblije pran risk sa pou Darline. Ey, Lovens, m te gon bagay pou m te di w wi. Kisa Dan? Rest in peace. A, epa w ap ranse kounya? M panse se yon bagay serye w ta pral di wi. Wi papa antre non. Bonswa Darline. Oh Lorvens epa e te ou, m pa panse w tap gen kè vini vre non. Ah m jis anvi riske koz m anvi ede w nan chimi an vrèman. Mèsi anpil, jès ou vrèman touche m. Ou sur papa w pa la Darline? Wi Lorvens, li te di m li pral nan bar li a, kou m vin nan salon an m pa jwenn li, sa vle di l te gentan ale. Alelouya oh mèsi Jezi m pral lakay mwen vivan. Menm fi k konn travay la pa vin travay jodi a. Ki bò nap travay la Darline? Nan chanm ki akote a, men avan n kòmanse travay nou ka gade yon ti bout videyo wi. Non Darline, m te vini pou travay sèlman, ann al travay ok. Lorvens, epa w pa janm montre m mennaj ou? Oh, epa m vin montre w youn Darline. Kiyès? Chimi an. Ah, w ap ranse, ann al travay la. Ok Darline, ann al non. Oh Melissa kijan w ye la? Ah pa mal non. Melissa sak pase m wè se bèl wap vin bèl la. Ah ou konnen sèm nou pa ka pa rele sou kò a malgre laj ap met pye sou kou nou men sa pa ka anpeche n kale limena nou non. Humm degaje w. Men Melissa, ou te di m ke mari w la ki Brezil la poko ekri w. Men kote w jwenn pil kòb sa yo depi avan yè se plede achte bagay, se acha sou acha, kote w jwenn kòb sa yo menm? Ah, pa enkyete w sè m, tout bagay ok. Oh, Melissa, pou di e jan m repons kesyon m nan sa a? Mi sèm, se pa anyen, se jis yon ti kòb ki te sere. An, m te kwè, m manke mete w ajenou la wi. Ou fè m ri. Ou, anfen, ou fè m ri. Lorvens, mèsi anpil. M te vrèman pa t konprann anyen nan chimi sa. Pa enkyete w Darline, se jis wòl yon zanmi. M dwe ede w koz fòk Bondye voye yon moun nan vi m tou pou l ka ede m answit. Mèsi, koz ou riske vin jis la, menm si m konnen si papa m te jwenn ou la l te ka fè w fè labouyi. Oh, ah, pa di sa Darline, mwen gwo nèg wi. E sa. Ah, ou gwo nèg, an, se konsa Darline, mache sou mwen, nou toulède a.